Mwen se yonn nan moun ki toujou ap ankouraje moun kenbe yon atitid pozitiv. Pa kite moun ki negatif antre nan 5 mèt 50 ou epi vin betize avè w, vin di w nenpòt ki bagay, fawouche w sou anatomi w. Mwen menm ankò, m konn ap trip sou moun k ap fè sa pou m ap di yo, ey, nou pa kanpe sou anyen. Paske moun yo toujou ap veye fòm nen w, gwosè tete w, fòm bouch ou, epi si yo pa renmen w, gade non tout sa w genyen nan kò w se yon defo li ye, epi se avè l yo sèvi lè yo bezwen chache w kont, lè yo bezwen manke w dega. Gen de fwa ou fè yon videyo motivasyon byen serye kote ki gen bon pawòl ki te ka relve yon nivo, remonte yon moral, no, fò w jwenn yon dènye ridikil ki vin di yon tenten. Se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki imen. E kòm mwen toujou di, kisa li ye sou rezo sosyo yo? Se depi w gon paj ki piblik, se tankou se pòt kay ou, ou kite ouvè, epi, ey, tout moun ka antre. Donk, w ap toujou jwenn tout kalite, kòman m ta di sa, kòmantè, ok? E mwen menm, m vin chanje taktik la, paske m di kèt, kisa m ka fè vi m ap diskite a moun, lè y ap pale de nen m, lè y ap pale de je m, lè y ap pale de do m ki laj, lè y ap pale de dèyè m ki plat. Bon, sa m pral chanje? M pa ka diskite a Bondye, e si gen reyenkanasyon mwen, bon, èske m pral gen chwa tou? Si ta genyen vre wi, èske m pral gen chwa pou m pral di a poko fè m non? E ban m chanje sa. Si Bondye te bay moun posibilite pou chwazi nan ki kò y ap vini, ou panse gen moun ki t ap ko fèt? Hey! Sitou nou menm medam yo, nou t ap chita veye, e kòman entèl fèt la? Fò m pi anfòm, ok? Fò m pi bon, fò m pi dwat, fò vant mwen pi plat, eksetera. Donk, gon seri de bagay, nou p ap ka chanje yo. Li annuiye, li vreman fristran pou wè ke gen de moun ki pèdi tout kontwòl yo, ki, kòmsi m ta di w, sa tèlman enpòtan pou yo, e kòmantè yon moun fè, epi yo kite l destabilize yo, yo soufri pou sa. Li di vre, e yo soufri vrèman. Mwen menm te gen yon epòk, m p ap ba w manti, m te dekouraje avèk rezo, dayè se youn nan rezon m toujou di l ke m fèmen sèten paj, paske moun yo ka mechan, ya. Men, m vin fè yon lòt kalkil depi kèk tan, mwen di, menm lè m fèmen kont, kòmsi, paske m granmoun, kont mwen pou mwen, bon m deside m pa gen tan pou m pèdi a yon seri de enègimèn, ok, m rete kote m pi alèz, m granmoun, bon, it's ok. Men tou, m pran yon desizyon. Paske se yon prensip mwen menm mwen adopte depi lontan, depi anvan menm anpil motivatè te vin ap pale de sa, pou ap di w ke se reyaksyon w ki konte, se pa toujou aksyon yon moun. Sa gon reyalite ladan l mezanmi, lè w wè w pran konsyans de sa, ou kontwole reyaksyon w, ou jere emosyon w, ou viv pi byen. Ok? Si kounya la, mwen anfas yon moun k ap eksplike m kòman li santi l blese akoz de yon kòmantè, premye reflèks mwen genyen, m pral di l, aprann pa pran anyen pèsonèlman. Paske se sa m aprann. M te deja pratike l, m vin jwenn moun ki ekri liv sou li, m toujou ap rekòmande moun liv sa a, an anglè li rele The Four Agreements, an fransè li rele Les Quatre Accords Toltèques. Kat akò la, kisa l ansenye w? Ma parole sera toujours impeccable. Sa vle di, mwen menm m ap fè efò pou lè m pale, pou sa pa blese yon lòt moun, pou m pa fè yon lòt moun tò avèk pawòl ki sòti nan bouch mwen. Dezyèm akò la, se de akò ke w fè avèk tèt ou, ok? Dezyèm akò la, se, li di, je ne prendrai rien personnellement. Kijan l bay detay sou sa? Ou gen dwa poste anba kòmantè m nan, ou di, ou Tati, ou bèl, ou fè m yon konpliman. Pa respè, mwen di w mèsi. Men se pa sa w di m nan k pral fè m kwè ke m bèl oubyen m pa bèl. Paske mwen m deja gen opinyon m de tèt mwen, m deja kontan sa m wè a. M pa parèt sou ekran, vin fè yon videyo nan nenpòt eta. M pran tan m, mwen pwòp. E pa paske m ap chèche konpliman, se paske m respekte moun ki pral gade m nan. Paske kisa l ansenye w? Lè w fè m konpliman, m apresye, sa vle di ke ou montre m ke ey, ou gen yon enterè nan aspè mwen, ou fè m yon konpliman. Mwen pran l a tout kè, mwen apresye, m kontan. Men m konfime w ke se pa sa w di an ki pral fè m kwè. ke se sa w di a ki reyalite a. Non. Sa w di m nan, se an fonksyon de jijman pa w. Se an fonksyon de apresyasyon pa w. Paske si mwen pran konpliman an, tankou jan liv la eksplike l, e tankou mwen menm mwen toujou konnen l, kounye a, mwen pèmèt ou genyen yon enpak sou mwen, epi kounye a, vire w vire, w al sou yon lòt paj, epi w di konsa, a, m te sou paj Tati, e m di li bèl, li konprann se vre, egare a. Kounye a sa pral fè m mal, paske m pral di, o, gad jan entèl ipokrit, e gad jan l trèt, e, alò sa k fè m pale de rezo, se paske nou sou rezo, men la reyalite ki sa l ye? Ann di m al travay, ok, oubyen m al legliz, epi yon kòlèg oubyen yon fidèl fè m konpliman. M kontan, epi vire l vire, epi kounye a l konprann se vre wi. M pral malad paske, wouy, sa ban m pwoblèm. Poukisa? Paske mwen te kwè nan sa moun nan te di m nan. Ok, mwen te pran l pèsonèlman, alò ke se opinyon l. Donk se menm bagay la pou bagay negatif lan tou. Lè yon moun di yon tenten, ou pa ka chita w ap reponn tout tan. Mwen di nou sa deja. Si w ap fè yon chemen, ou sou yon wout, chak chen k jape, ou vire pou jape tou. Chak bourik ki ranni, ou hihihihi hanhanhan nan dèyè l, w ap janm rive kote w prale a? Paske lari a pa manke chen, l pa manke bourik. Non, pran baton w, avanse, kontinye paske gon kote w prale. Se sa lavi a ye, ou pa ka trennen nan sibi mechanste moun, nan sibi negativite moun. Ok? Twazyèm akò a di konsa, m p ap sipoze. Sa vle di ke si m pa tande yon bagay de bouch moun nan sa konsène a, pou l di m men tèl fèt, men tèl sitiyasyon, mwen menm m pa pral chita ap sipoze, m pral di ou kwè. E lè w pa sipoze, ou vin fè pwomosyon pou kominikasyon. Lè m gen yon moun ki anfas mwen ki gen yon atitid, olye m kòmanse ap sipoze, m ap fè tèt mwen travay, kounye a m gentan di, oh, gad jan entèl aji, siman se tèl bagay, ah, ale wè se tèl bagay. M pral fè tèt mwen tò, m ka kraze yon relasyon nan sipoze. Donk kisa li rekòmande? Olye m sipoze, ban m al kominike pito. Ban m pale a moun nan. Moun nan gen dwa di m yon bagay, m te mal pran l paske nan tèt pa m, ey, se sa sa vle di. Mwen asime, mwen sipoze. Epi, ey, moun nan te lwen de jan mwen menm mwen panse a, li lwen de reyaksyon ke sa pwovoke a, m al pale avè l. Ey, kisa w te vle di pa la? Men sa m te vle di, oh, ok, kounye a m konprann. Epi sa fini. Ou evite yon kont, ou evite yon konfli. Menm jan an tou, ou ka evite kontinye mache avèk yon moun ki fo, ki ipokrit, paske moun nan eksplike w, wi, men sa m te vle di. Ah, ok, sa w di a, ou min ni, ou min biznis, se sa w vle di? Ok, m pa renmen jan w di l lan, m pa renmen atitid ou, m ap pran yon desizyon pa rapò a kontak mwen avè w, pa rapò a relasyon m avè w. Ou wè? Donk, ou gentan jere yon ekip bagay. Poukisa? Paske ou pa fè sipozisyon, men pito ou pale, ou konnen kisa k nan tèt moun nan, kisa k nan kè moun nan. Ok? Dènye a, li di konsa, m ap toujou fè efò pou m fè le mieux possible. Paske sa ka rive ke nou pran desizyon, nou di, m ap chanje, m ap fè sesi, m ap fè sela, epi nan wout ou tonbe. M gen dwa pran desizyon, m di m p ap kite yon moun fè m mal, fè m tò, hurt mwen, mo a, avèk mo nan bouch li, avèk atitid li. Epi, yon moun di m yon bagay, wi, m down. Epi, ey, m sonje katriyèm kondisyon an, katriyèm akò la, m di no. M ap toujou fè de mon mieux pou m pa kite sa moun nan di atenn mwen. Aprann defann nou. Defann nou jantiman, defann nou avèk pasyans, defann nou avèk amou. Mwen menm se konsa m fè l kounye a. Lè yon moun di yon bagay sou mwen ki negatif, m okouran, si m gen mwayen pale a moun nan, si sa enterese m, si m pa meprize l, m ka mande l jantiman, Kisa nan ou ki fè w mal lè mwen menm mwen poze tèl aksyon? Paske ou di ke m se tèl bagay, ou di m fè tèl aksyon. Moun nan pral di m, men ki rapò, se ou k fè l? M di, men vwala, se sa menm le rapò, wi. Si se mwen k fè l, poukisa l nwi w? Poukisa w pale de li? Li pa dwe nwi w. On moun vin sou ou, l ap di w konsa, e, bon, se yon kesyon, moun yo antre nan vi prive w. Ou menm, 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 ki lè w ap marye? Lè m vle. M pa gen pou m ap bay moun nan detay, m poko jwenn moun, bagay sa fè mal. M konnen ke sa fè mal, li deranje. Oubyen w konnen yon moun, ou wè yon moun ap kite doub 6, doub 6 li mouri. Èske e nan men w l mouri? Li pa mouri nan men w. W ap mande moun nan wi. Ou p ap fè yon pitit ou menm. M gen dwa di l, ey, ou p ap gen milyon ou menm. M chèche yon bagay ba li tou, ou konprann? Oubyen bon, ok, lè m fè pitit la, se pou ou l ap ye? Se ou k pral gen lajwa dèt manman oubyen dèt papa? So, poukisa ou blije poze m kesyon konsa? Se stil bagay sa yo pou n fè pou n pwoteje tèt nou. Ok? M pa ka chanje yon seri de bagay nan mwen, m p ap kite w vin kraze m paske w vle fè m kwè se jan w wè m nan, se jan w ta vle m nan, se konsa pou m ye. Paske m deja di nou, yo pa wè anba nou, yo pa konn kisa n ap kache. Dakò? Donk rilaks nou menm. Ann aprann viv pi cool, pa kite moun gen tout anpriz sa sou nou, pou se yo k pou aji sou nou, pou se yo k pou di nou kòman pou n fonksyone, kòman pou n ye, jan n ye a, si l bon oubyen si l pa bon. Non, se nou pou deside. E jan m ye a, se konsa m ye, mwen asime l, m ap viv avè l konsa. Opinyon pa w, se opinyon pa w. E kòmantè w la, se nan bouch ou l sòti, m kite l pou bouch ou, ok? Nou pa ka kite tout bagay fè nou mal, nou pa ti bebe. Ann grandi, ann avanse. Paske n ap tande pawòl yo tout tan, epi y ap aji sou nou, y ap defèt nou, yo fè nou pèdi konfyans nan nou paske entèl te di. A kisa l te di? A bouch li. Men si yon moun di yon tenten a bouch li, kite l pou bouch li, kite l gate dan l. Kite bouch li pouri a move pawòl la. Pa kite l rive sou ou. Pa kite l rive sou ou. Gen de kòmantè yon moun fè anba paj ou, sitou si w sou Instagram oubyen sou TikTok, bon m pa konn kòman Facebook la mache. Ou ka efase l. Ou ka bloke moun nan. Ou ka mete restriksyon pou l pa ka monte sou paj ou konsa. Ba l yon bwa long kenbe. Men ou pa bezwen ap soufri ou menm tout tan ou nan mizè akoz sa moun di, akoz jan moun trete w, akoz jan moun aji avè w. Men relax mezanmi. Lavi a pa mande tout sa. Lavi frajil. Lavi ka bèl. Pa kite yon moun rann li lèd pou ou. Nou deja gen pil lòt pwoblèm k antoure nou. Kèlkeswa peyi ou ye, kèlkeswa kote ou ye kounye a, ou pa ka konn demen, lavni an difisil. Se pa ke pèsonn te gen pouvwa konn demen non. Men omwen ou konn wè kòman yon bagay ap mache, ou di, a, m ka fè yon plan. Kòmsi kounye a ou wè tout sa w fè, talè w tande w gen yon doulè, w al fè yon ti egzamen, yon ti skanè, ou te gentan gen yon kansè, ou te gentan gen yon maladi enkirab. Ey, viv tande. Pa viv an fonksyon de moun. Pa viv akoz rega moun. Viv pou sa w ye ou menm. Viv pou sa w pote nan kominote w. Viv paske w se ou menm. Pa kite yon lòt moun viv vi w pou ou. Pa kite yon lòt moun di w kijan pou w ye. Ou bon. Ou bèl. Sa se mwen k di w li. Si w vle kwè l, se chwa pa w. Men gad tèt ou pito, epi di tèt ou sa. Si w fèt konsa, se konsa w te dwe fèt. W ap fonksyone konsa, w ap pote sa pou w pote, w ap make pasaj ou avèk bon bagay ke w fè. Ok? Ou pa bezwen ap sere kòb ou paske fò w al refè nen w, fò w al refè anba je w akoz de zye moun. Y ap gon lòt bagay pou yo kritike kanmenm. E sitou, moun k ap kritike a, kisa l genyen a kache? Se nan yon machin pou yo ta mete yo pou yo fè yon MRI pou w ta wè sa k anndan moun sa yo. Ok? Yo bliye ke anndan an, ey, se menm bagay li ye pou tout moun. E gen moun anndan an sante, gen moun anndan pa bon. Relax. Ok? Viv pou ou. Zye pa w, se li pou di w kòman w ye. Atant pa w, se ou k konnen yo. Bezwen pa w, se ou k konnen yo. Pa kite se moun ki pou ap di w, li lè pou fè sa. Li lè pou ranje sa, li lè pou vire sa. Di mwen, ou gen dwa reponn li tou, wi. Li lè pou mouri ou menm. Paske ou bezwen vin nan maryaj mwen, bon mwen m bezwen al nan antèman w. Ou ka di yon moun sa, wi. Epi w ap gen lapè w, wi. Jantiman. Toujours dans un sourire. Y a rien comme le sourire. Kenbe la tande timoun. Viv. Paske nou pa konn pou konbyen tan n la.